wont. Sa ki la? Lè m pa wè w manman, ki jan k voye w la? M pa mache, ou konnen. Nan peyi sa moun pa mache san w pa bezwen. Bon, ki jan k voye w la menm? Ki bezwen? M pa wè w, m pa tande w. M rele w sou telefòn ou, m pa jwenn ou. M pa kontan anyen pou moun, kot valiz ou menm? Valiz? E lakay ou m t ap vini? Ki bò w t ap vini? Pou kote m ta prale? M kontan wè w, antouka, panse avè m. Kòman bebe a ye? Ah, li la, l ap ban m pwoblèm. Kòman ba w pwoblèm nan chichi? Ou Men wè m di la, jan Fedou te ye a kounye a l pa konsa ankò. Kounye a pa menm tan l pa genyen pou mwen. Kilè sa m peye yon kat pou li pou n al nan yon pwogram e pèdi kòb lan pèdi Fedou, m pa wè si Fedou m prese pou l. Oh, kòman sa chichi? Lè m te sa di yon bagay li ta regle pil la pou m pa wè l m konn wè manti l ap ban m. Bon jan Fedri te sou ou, te sesi, te sela kounya Fedri gentan rive. Non kounya si w wè l pa sou mwen m pa wè l mwen sou li tou non. Li sou sa m sou sa, li pa sou sa m pa sou sa. Ban m di w, kòm se zanmi m ou ye, ou wè m fè plizyè tan m pa janm vin la, vini m vin la se yon zen m vin ba ou. Men tankou si w pa t di m sa, m pa t ap di w li paske m pa wè kijan pou m ta di w li. Ou konnen w se zanmi m, nou zanmi lontan, lontan, lontan. Ah nan nou pale twòp, ki zen sa? Oh, m di w m gon zen pou w ap di m pale twòp. Sa w ban m zen, ou konnen depi w di m zen, m ap sou sa, ban m zen an. Ok, ou konnen gen yon bon demwazèl, mennaj non, pa bagay sa. M pa konn si l fenk vin ret nan zòn nan. Pandan m ap pase konsa, li mande m si m pa konn tèl kote, m di l wi, e la m ta prale tou. Epi l tou ale, nou tou zanmi, pataje nimewo, bagay sa yo, li di m men kote l rete. N ale, ban m di w non, n ale. Kounye a lè m rive, yon bon lè m pa wè l, m al wè l, lè m rive l ap eksplike m, li te, li gen yon mennaj ki se Fedri, m pa konn si se Fedri pa la. Ki se kiyès? Ki se Fedri. Ki se Fedri. Fedri pa la? Ki Fedri pa la. Li di m konsa, li di m konsa oh si se Fedri, li di m mennaj la se Fedri, e apre sa l di m konsa, manman n gen yon lòt nèg ki dyaspora, manman n ap fè l pou li, li pa renmen nèg la, se Fedri l renmen, se sesi, se sela. M di l ebyen si Fedri pa ka ba w anyen, se dyaspora k ka ba w. Kite Fedri, li di m non l tèlman renmen Fedri, m pa kwè si se Fedri sa vle di nèg la. Ki nèg ki tèlman renmen Fedri? M pa kwè non Nayli, menm a pou sa, m pa kwè Fedri t ap fè m sa. Ok, Chichi. Paske aprè m pale avè l, li di li pa t ap janm twonpe m, e m pa kwè l t ap twonpe m. Chichi, li pa t twonpe w? Manti m ap fè sou li? Ok, ban m di w, ou konn kisa m ap fè? Ti dam nan se zanmi m li ye. Kòm mwen gen. Lè pou sa renmen l renmen Fedri ou vin ban m pawòl. M vin pran, ok, e pa sa w di? Ti dam nan se zanmi m li ye. M pral lakay li. Ki lè l ye la? Nan lè sa yo Fedri toujou, ou wè pandan w di la, Fedri toujou nan lè sa yo lakay li. Ou wè si m. Fedri al travay oubyen Fedri toujou nan lè sa yo? Ok, l al travay? Ok cheri, ou wè si m jwenn prèv, m ap pote l ba ou kounya chichi. Lè w ban m prèv m a kwè. Ok, ou wè kounya. Lè w ban m prèv. Lè konnya Fedri pa menm konn. Bòn chans madam. Lè w nan relasyon konsa, ou toujou bezwen kraze relasyon moun. Kot Fedri gen lòt mennaj sa? Fedri pa t ap janm fè m sa non. Antouka, kòm li di l ap vin ak prèv, m ap tann prèv. 4000 dola ameriken? Ayisyen. E pa 4000 dola. 4000 dola ayisyen w al pran nan men si. Epi e te kòb pou lekòl wi baby, e pa kòmsi kòb pou m sèvi non. 4000 dola ayisyen, sa ka peye lekòl ou? Epi manman m te, non manman m te gentan. Lekòl ou prèske nan nenpòt 18000 dola. Non manman m te gentan bay nan kòb lan, se te sa sèlman manman m te rete pou l te bay. Piga misye cheri kraze l bezwen vin kraze l vire do l ale non. Bon de tout fason tou di manman w nenpòt sa k pase sou kont li paske. Bon li te vin mande m pou m sòti, m di l non m pa nan bagay sa, m pa nan sòti. Kòman sòti ak granm maten sa? Li vin mande m pou m sòti, m pa ale. Ki bagay sa? Pa kouri al lage kò bay misye non. Manman ap ban m presyon, manman e presyon l ap ban mwen. M di manmi, sa w di m nan m tande w, men jan m wè bagay lan ye la, m wè se kòmkwa ou chanje vizaj, ou pa menm moun nan ankò. Dakò cheri, de tout fason mwen menm te pase la pou m te konn kòman sa ye. Ok baby. Te m ap tounen. Ok m ap tann ou tou. Pwochèn fwa m ap jere w tande. Dakò cheri. Ou konnen m ap jere w. Ok baby. Ebyen m ale. Pa rete non, antre lakay ou. Ebyen ok boo, m ap rantre. Dakò cheri. De tout fason, salye manman w mwen. Tande a papa. Ok m ap fè sa. Dakò cheri. Cheri, m pa ou non. Ah. Mwen menm tou cheri. M annik sot travay la, m annik voye anpil dlo sou mwen, m chanje rad, m tou vini, ou tèlman te manke m nan travay la. Men sa m ap di an cheri, èske m te ka di yon moun w ap twonpe m? Ou annik sot travay, ou tou fatige, ou vin wè m. Kounya pou lòt la sot kote l sòti, oh, Fedri gen mennaj. Kiyès sa? M pa kwè l tou non cheri. An sa pa enpòtan baby, m pa kwè l. Sa pa enpòtan cheri. Oh, ebyen moun sa, on fi ou bon gason? Wi, on fi, on ti zanmi m genyen. Fò teste l cheri, alò e renmen l renmen bezwen kraze fwaye nou. Byen petèt. Lè pou sa kraze l bezwen kraze fwaye nou. Fò veye jan de moun sa yo, kote m menm tan pou m al nan lòt fi cheri. E sa m ta di tou cheri. Oh, oh. Li vin la, li gon ti zanmi. Èske l te di m non ti dam nan? Oh, ti dam nan vin, ti dam nan e zanmi m li ye, ou se mennaj ti dam nan, ti dam nan gon lòt dyaspora. Anpil tenten. M t ap esplike m, men m pa kwè non baby. Men ki ti dam sa? Pou jan m konnen w renmen m cheri, m pa kontan pou mezanmi. Bon, gade m annik sot travay nan travay la. Premye kote w vini, o nan lè sa yo e ka ti dam nan w konnen. E m konnen chak lè w sot travay e lakay mwen w vini. Wi, kiyès demwazèl sa cheri? Ou pa konnen yon sèl zanmi m gen cheri, Naïli k pou di m sa? Oh, Naïli k fè aksyon sa? Wi. Mwen m prèske pa kwè nan li ankò. Ou pa sot kite sa cheri. Ou genlè ap bay tèt ou pwoblèm. Non, non, men m twouve sa biza kounya li. Bon baby m di w m pa kwè, ou pa oblije ap bay tèt ou pwoblèm. Kòman jounen an te ye? Ah, ou konnen cheri, fatig, aprè sa tout bagay ok pou. Jounen an te bon. Ou te manje? Mhm, m te manje. M al manje, okontrè pandan m te nan travay la, nan brek m te achte yon ti bagay m pran la, talè m pral manje. Aprè sa tout bagay ok? Mhm, se ou menm ki te manje. Ebyen ava mwen cheri. M te kontan wè w wi bby. Mwen menm tou cheri. Aswè ap dòmi la? Wi, m ap fini sèlman m gon bagay m pral fè lakay la. M gon kòb pou m pot pou yon moun, se m te di m gen mesye a pou m ba yon 2000 dola. Depi avan yè m t ap sanble kòb la pou li, jodi an m jwenn rès la m pral pote ba li aprè m ap tounen. Dakò cheri. Non, depi l ban m a kilè? M panse talè, ban m gade kilè w gen la. 4h35. Non, talè m ap vini. Pase nan inèdtan, dezèdtan ankò m ap vini. Dakò cheri. Gade. Sa w di mwen se verite? Bon sa k pi m pa ka m bay sa. Non pale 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 cheri. Non sa pi dwòl sa vrèman enpòtan pale. Mesye a sot vin la paske lè l te vin pran kòb la l te di m konsa ke n ap sòti m ya ou konnen m te devan l manman m te la m pa t ka di anyen m di l wi. Talè a li vin chèche m m wè l abiye chemiz yon pantalon wouj sou li, li vin chèche li vin chèche fanm li pou l soti. M di m nan egzamen, m ap prepare egzamen. Pou l ap likide pitit li? Ou kreye jamè sa p ap pase nan lakou a la. Machandiz mwen ye vann m ap vann. Sa m te bezwen di la. Manman m prèske mete m, manman m prèske mete m nan yon plato, epi tou l met pannkad sou tèt mwen, men pou l di m men pou vann nan lari a, moun ki vle vin achte. M tande w di konsa li ba w kòb pou egzamen. Pou egzamen, kòm tande kòb, kòb lekòl, kòb lekòl. Kòb lekòl? Wi, e manman m di o wi pa t gen kòb pou lekòl te peye, bay sa yo, e sa manman m di. O, men Rozi malonèt. O, manman m te di m ap pèdi rès ane lekòl la. Mwen menm ki bay Rozi, mwen menm ki bay Rozi, Rozi kòb lekòl la wi. Ah, papa w te gentan bay manman m kòb lekòl lan? O, lontan sa cheri. Ah, manman m gen tou nan manch. Wè, wè, ah, e sak fè w wè, e tout lè manman m gen kòb manman ap pran pòz, oh, le fè ke ou te, ou te fè de twa jou pou t al travay la pat gen kòb nan kay la pou w manje. Waw. Enhen. Bon, kounya m wè kiyès ki manman. Manman m pa bon non. Rosie desevwa m. Manman m chanje wi. Manman m tounen yon granman wi papa. M pral jwenn avèk manzè. Hey, li pa la non, sòti wi. Ebyen, lè l vini. Ou vin sot travay cheri? Wi, m vin sot travay. E m byen bezwen w. M jis la m pale avèk ou. Fè gou move konsa m vin fon ti chita pale avèw. Ou wè mwen fè move a madam. Woy. Papa sa ou pa vin vin joure m. E pou byen e pou byen w ap pale la? E pa pou byen m ap pale. Pran pitit ou a foure l anba gason an. E pou byen e pou e e e bon w ap rete kousi la? L ap jwenn avè m. Finalman Rosie, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase Rosie? Sa k pase? Finalman, antre ou menm avèk ou, sa gen pou rive lwen. Sa k ap rive lwen? Pou bagay gagou sa. Pou bagay gagou sa. Sa se yon alèt ke m ba ou. Yon fanm mezanmi. Pitit ou ap pran ap li gason. Malonèt machè. Kay konsa mesye. M ap pale l pou byen l al di papa l sa fè papa l vin moute sou mwen kareman. M pral pou li anndan chanm. Gayou. Fè a. Ki jès m fè? Manmi, se pa tripotay. Imajine w, m pa renmen yon moun, w ap fòse m pran lajan nan men l. Se pou byen w wi Gayou. Kòman pou byen m nan manman? Si l pa t bay kòb lekòl la, ou t ap ka pran fich la pou al konpoze. Timoun li pa pote bay pou te peye lekòl la. Sa t ap ka fè w Men manmi, papa m fèk sot di m ke li te ba w lajan pou lekòl la. Ou fin di m ou p ap di papa w sa epi Ok manman, kisa w fè avèk kòb sa papa m te ba ou a? Sa vle di sa pwouve m ke ou plis renmen papa w ke mwen Gayou. E mwen ki te pase mizè avè w. Manman, m pa plis renmen papa m ke ou. Non, jan w fè l la, ou plis renmen papa w ke mwen. Men jan w ap fè l lan tou, li pa bon. M se pitit ou. Okontrè, se ou menm ki ta sipoze mete m chita pou di m, men kisa k gen nan lavi, men kisa m dwe fè, men kisa m pa dwe fè. Bon, Gayou, ban m di w ti pawòl. Pou nèg la fin bay tout kòb sa, vire tounen l vin la, l ap bay kòb la, bay kòb. Kounye a pou kanpe konsa. Nèg sa, nèg sa, imajine w, nèg sa, ou pa menm konn, ou pa menm konn ki jan de moun ke moun nan ye. Ou pa konn moun nan, ou sèlman pran pou frè m ap ba l. Sa k di w li pa yon kidnapè? Sa k di w li pa yon vòlè? Dyaspora nèg la ye la ba l Dyaspora? Ok, m ta swete ke lè bwa mare, menm si m konnen m ap tann men lè sa responsablite ap tonbe sou do w. Pa gen okenn bwa k ap mare, m prè pou m responsab tout sa. Ou panse ke papa m e pa, kòmsi li pa ta pran avantaj lan tou? Se paske l konnen ki konsekans ki ka vin dèyè avantaj sa yo wi. Sanwont ki nan kò l ki pa vle l, ki fè l pa vle pran avantaj la, sanwont ki nan kò l. M fin planifye yon bagay avè w anndan chanm nan a de. Kounya pou al di papa w sa, fè papa w chanje. Manmi. Sa k ap pase w menm? M pa renmen sa antoulèka, silvouplè jan w wè m te pale avè w la kontinye sou menm liy nan. W ap vin di m w ap di papa w ou pa dakò e fòseman w ap fòse w pa renmen nèg ou pa sesi. M vle wè. Antouka manman, ou konn se pa nèg sa k ap leve w atè a? Sa w fòse m fè a, li pa, kè m pa dezire l. Kè w pa dezire l epitou m deside mwen menm fò w fè l. Epi tou m ale m fini. Sonje ke moun pa konn fòse moun, sa sèlman. Kòman, men, sa sa vle di? Kilè manman m eta sa? Oh mon Dieu, èske se zanmi ki enfliyanse sou li? But kòman manman m fè chanje d'un coup konsa? M de rekonèt manman m franchman. Kòman sa ye? Ou antann ou a misye alafen? Bon w konnen, manman m te di m ke pou m te antann mwen. Finalman, m wè pa gen chwa, mwen oblije asepte paske m wè manman m tounen yon demon nan kay la. E sesi pa rapò avèk lekòl mwen ki pa t peye, m pa gen kòb, manman m di m ke se mesye a ki ka bay kòb la. M te reziye m te pran kòb la nan men l. Men cheri, fò w di manman w tou, fò l admèt nenpòt sa ki rive w a mesye sa l responsab wi. Bagay afè ap jete, ap jete. M di l sa, m di l sa. Paske manman fòse m fè yon bagay kote ke kè m pa dezire.